Bonswa tout moun, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou ki trè enpòtan e enteresan, kote ke nou pral moutre w kòman pou retire yon copyright ou di mwens yon avètisman sou yon videyo ou te deja lage sou YouTube. Ou pa oblije retire tout videyo a, si se yon pati ladan ki gen dwa dotè sou li, m pral moutre w yon fason pou ou just retire pati ki gen dwa dotè sou li a, e apre videyo a ap clean nòmalman, ou pap gen strike sou li ankò. Gade videyo a jiska lafen, jan m toujou renmen di nou an, se moun ki gade jiska lafen ki toujou pi byen enfòme, ki toujou pi byen fè bagay yo. Ann ale! Pou nou fè sa, nou prale sou Google Chrome. N ap tape youtube.com. Wi, lè nou rive, m ap konseye nou anvan, e, kòm dabitid, lè n ale sou Google Chrome, n ale sou youtube.com nan, N ap toujou klike anlè sou ti bout, sou 3 ti pwen ki anlè adwat la, pou n mete l sou vèsyon òdinatè pou n ka gen kontwòl tout entèfas la nèt, pou n ka byen fè bagay yo. Kounye a nou prale, nou pral klike sou ti boul anlè adwat la kote foto w la ye a. W ap klike sou Creator Studio. Epi w ap klike sou ti ikon videyo a, anlè agoch la. Epi la w ap gen kontwòl tout videyo w yo nèt. Ou prale sou videyo ou gen strike la sou li a, w ap wè l ekri. Ou klike sou li, epi la w ap klike. Epi la w ap klike kote ki ekri View Copyright. E m pa konnen kòman l ap ekri an franse. Epi la, y ap ba ou e posiblite pou retire strike ki sou li a. Epi la w ap klike sou Select Action, oubyen an franse, m pa konnen, seleksyone aksyon, jan l ap ekri a. E la, yo ba w 3 posiblite. Yo ba w posiblite pou mute son an. Se pa sa ou dwe fè. Yo ba w posiblite pou replase son an. Premye a, se li menm nou pral fè. N ap koupe pati ki gen strike la. Se trim out segment. Se sou li n ap klike pou n ka retire strike ki sou videyo a. N ap klike sou premye opsyon yo ba nou an. E apre, n ap klike sou kontinye, n ap klike sou trim, oubyen koupe, m kwè l ap ekri an franse. Apre, lè w fin fè sa, apre yon ti tan, YouTube ap retire l pou ou. Lè w tounen sou YouTube la, w ap wè videyo la, li pa gen copyright sou li ankò, li clean. Donk nou rive nan fen videyo a, mèsi paske w rive jiske la. Si videyo a te fè w plezi oubyen w renmen travay n ap fè a, ba nou yon pous ble, yon like epi pataje videyo sa ak fanmi w ak zanmi w pou ka ede yo konn kòman pou yo retire copyright sou chanèl YouTube yo a tou. Epi si se premye fwa w jwenn nou, klike sou ti bouton wouj ki ekri subscribe oubyen abòne a. Si w te deja abòne avèk nou deja, rete fidèl ansanm avèk nou paske nou toujou fè tip de videyo sa yo pou nou ede w ak chanèl YouTube ou a. N ap kwaze pou yon lòt videyo.